El hueso. E ki bò ou mete kambyo nan bagay sa vre? Gade yon kouch le, gade yon kouch levye. Monchè, m pa konnen non, twòp levye, twòp levye, m pa wè anyen. Monchè, m fè jwenn travay la, m pa vle pèdi travay la. Kounye a m di ban m rele w kòm ou gentan abitye nan bagay sa yo deja, pou w di m kibò pou m mete premye levye a. Depi m fin met premye levye a, m ap bon. Se premye a sèlman m bezwen konnen. Puta loko, konpay. Mwen m te konnen, e pa konsa m te konnen, sa m te ladan nan pa t gen tout levye sa yo. Antouka, sa w wè ki nwa, levye nwa, e li menm ki premye a. E li menm ki premye, levye nwa, e li menm ki premye. Ebyen mwen, m wè tout nwa wi, mwen, m wè tout nwa, m pa ka konn sa ki premye a non, nan tout nwa sa yo. Poko monchè, poko, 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 ban m kouri gade sou entènèt la pou ou. Ban m kouri gade sou entènèt la pou ou. M gentan tcheke sa pou ou. Ba l nan sa w wè ki nwa. Sa ki nan ki nwa, vire l agoch, epi fon ti avanse l devan pou l pran premye a. Gentan ba li, gentan fè sa, gentan fè sa avan. Paske depi w jwenn travay la frè, ou pa ka kite travay la non papa. Ou jwenn yon travay konsa, ou ta pral bay vag non. Ba l nan pa l nan sa w wè ki nwa, sa w wè ki nwa, levye w wè ki nwa, fon ti pouse l devan epi klike l adwat pou l pran premye a.